Nan Mercato yo genyen gè sa a ladann tou. E byen avan gon lòt gè m pral antre ladann, genyen gè entèn nan, sa vle di batay pou kenbe ekilib vestyè lan pa rapò avèk ki salè ou pral bay nenpòt sipèsta ou pral achte a. Donk, Rodri ta chwazi Barcelone. Toutotan li pa ofisyèl, n ap toujou jwenn des rumeurs kòm kwa Barcelone bay 45 millions d'euros dans un premier temps, plis bonus, Manchester City fè l konprann ke sa pa sifi. An menm tan, antre nou, nou pral dakò sou sa, l ap difisil pou Rodri ta vin jwe nan yon ekip kont 45 millions d'euros. Ou konprann? E poutan Rodri se yon jwè serye. Nou p ap bay tèt nou manti. Se konsa. Men pou lenstan se tandans lan, Rodri ta chwazi Barcelone. Nouvèl ke nou jwenn la, dènye nouvèl yo, se ke Rodri ta sipoze touche 27,5 millions d'euros pa sezon nan Barcelone. Il est vrai que Barcelone gen dwa pa ba l yon pakèt kòb kòm bonus lè yo pral gen pou yo pran l lan. E antretan, e salè anyèl li an, li ka chanje tout bagay. Ou konprann? Li ka chanje tout bagay. E answit, tout detay kontra a, yo fè nou konprann ke l deja finalize. Trè byen. Salè fiks misye pral 17,5 milyon dewo pa sezon e li ka resevwa 10 milyon dewo anplis. Se sa sa vle di rapidman. E selon pèfòmans li, e bonis sa yo gen ladan yo rekonpans Lig dè Chanpyon avèk Balon dò, si posib. E tout sa yo se de bonis ke klèb lan ap angaje l pou l bay misye. Donk li ta sipoze vini dezyèm jwè ki pi byen peye nan FC Barcelone aprè yon sèten Lamine Yamal. Li pral touche plis, sa ki vle di li pral touche plis pase e sa ki ta vle di plis, li pral touche plis ke Raphinha, Pedri ou ankò Frenkie de Jong. Donk se konsa. Nan mèkato yo genyen gè sa a ladann tou. E byen avan gon lòt gè m pral antre ladann, genyen gè entèn nan, sa vle di batay pou kenbe ekilib vestyè lan pa rapò avèk ki salè ou pral bay nenpòt sipèsta ou pral achte a. Donk ou ka wè l Real Madrid konn on dezekilib nan vestyè li an pa rapò avèk Kylian Mbappé l fè vini. La nou pa nan spòtif non, nou pa sou plan spòtif ditou, nou nan dezekilib salaryal. Li pran Kylian Mbappé, li ba l on salè ki depase tout moun, salè sa pral fè ajan Vinicius yo plis Vinicius fache pa rapò avèk, bon yo vin gen chans lan tou ke kontra yo pral fini. Donk nan renouvèlman an, yo pa dakò ke yo osi lwen de Kylian Mbappé pandan yo kontribye pou bay Real Madrid 2 Lig dè Chanpyon deja. Èske w wè sa m di w la? Donk se te toutafè nòmal ke Real te reekilibre bagay yo pa rapò avèk on salè pou l bay Vinicius ki pou fè l kontan. Vinicius renouvle, mwen sur e sèten ke chif sa yo, yo klè kounye a, menm si mwen menm m poko li yo, m ap gen pou m revele yo petèt sou plato sa a. Mentnan, lè w pran yon jwè tankou Rodri, ke l pral touche plis kòb swa ke Raphinha ou ankò lòt moun yo, la toujou sa ka poze pwoblèm. Nan moman an, poko gen twòp bagay k ap di, Men sa ka koze pwoblèm, poukisa? Paske FC Barcelone, jan Roody avèk mwen te di l sou plato nou an dènyèman, se yon klèb ki konnen anpil peripesi dènye tan sa yo, ki rekòmanse ap konstwi li. E gen yon seri de jwè ki te la, ki soufri avèk klèb sa a, ki pa t ka touche kòb sa a. E jodi an, lè yo pral gade kiyès ki pral touche yon salè konsa, se Rodri ki apèn vini. Èske w wè kote m ye avè w la? Pandan klèb lan resi ap rekanpe ankò. Donk tou sa ka pote dezekilib anndan vestyè lan. Wi, anpil nan nou wè kote spòtif lan. Nou kontan, se byen. Barcelone ap achte Rodri. Si l vini, sportivement, il va être utile. Il va apporter cette petite touche ô combien importante. Èske w wè sa m di w lan? Men sa ki ankò pi enpòtan pou konprann, se ekilib vestyè lan. Pandan genyen des rumeurs, menm si ou toujou tande yo di w la fumée pas levée sans du feu, genyen yon seri de rumeurs ki fè w konprann ke Raphinha ta gen pwoblèm finansye. Ou wè sa m di w la? Se Vampeta ki di l dènyèman, ansyen jwè, ansyen mitan teren Brezil. Donk, menm si madanm Raphinha te monte o kreno pou l te di ke non, e fanmi an pa gen pwoblèm sa a, men yon jwè avèk karaktè tankou Raphinha, ou imajine w sa ka deranje pi devan. Men nou pral swiv. Lòt gè ke m t ap pale talè a la, se gè ki genyen ant Real Madrid avèk Barcelone. Men an reyalite, gè ki genyen anndan mèkato a. Mèkato a, se imedyatman ke l louvri, se yon gè li ye. Se pa san rezon ki fè w wè Atletico Madrid pa vle bay Barcelone Julian Alvarez. Paske Julian Alvarez, nou pral klè sou sa, si Barcelone elimine nan Lig dè Chanpyon sezon ki sot pase an la, se antretan Julian Alvarez patisipe ladan l. Paske gòl kou fran sa l ba li an, se li ki pral ba l avantaj lan e ki pral fè l kenbe l e elimine Barcelone. Sa vle di se vann on konkiran dirèk, on misil nan nivo sa a, on Satan 2, si nou vle l konsa, ou ankò yon bonb H, si nou tounen dans le temps. Donk, lè w vann konkiran dirèk ou an yon jwè konsa, li vin ekstrèmman difisil pou ou pou egziste. Kwake w ka achte lòt moun, etsetera, men se kòmsi w bay baton an pou yo bat ou. E sa Atlético Madrid ap fè an, li ka fè w pi rayi l antanke fanatik Barcelone, men fò w eseye konprann li tou. Se sa, se lagè. Lòt gè ki genyen an, se Real Madrid, pa egzanp, ki ou ka swiv sa. Gen yon seri de jwè Real pa bezwen. Sezon sa plis ke jamè, m pa konnen si se paske nan dènye tan sa yo la Barcelone vrèman difisil pou Real Madrid, ebyen Real vin ap jwe tout ti vis la. E sa se de bagay ke w konn wè nan film spòtif yo. Ou konn wè yo paske nan film spòtif yo, yo detaye yo pou ou. Men sa ap pase tout tan an Espagne, sof ke se pa de sa yo pi fò kwonikè yo pale w. E dotan plis ke pa gen anpil moun k ap fè film sezon yo. Ou wè sa m di w lan? Gen moun ki ap swiv klèb yo, k ap swiv yon triple yon klèb fè etsetera men yo p ap swiv konkirans lan nan tout, nou pral di nan tout kriyote l, avèk tout vyolans ki gen ladan l.